Mesye, ap gen lanmò ladan. N a sonje m te di nou sa. Ap gen lanmò ladan. Mesye, ap gen lanmò ladan. N a sonje m te di nou sa. Ap gen lanmò ladan. Donk kòm Ti Guy yè misye klè ap gen lamò, mèsi Guy pou enfòmasyon an e mò a nou menm nap ret tann lamò e kitem di nèg yo jiska avan m antre nan tout detay pap gen lamò yon sèl bò atansyon kitem pran tan pou m di nou pap gen mò yon sèl bò e kitem di yon nèg tou. Ou ka tiye kò Dadou men ou pa ka tiye nanm Dadou. Sa se pou le pase. Men pou le prezan, ap gen lamò tou lè 2 kan. Pran sa make l e koupe sa. Ti Guy, ap gen lamò e kwè m si w vle jan w di an, ap gen lamò tou lè 2 kote. E si se sa ke ou deman ou vle, se li k ap genyen. Kòm se ou k jodi an ki gen vwa radòtè pou vin pote mesaj pou yo, ebyen mwen ba w menm mesaj lan tou. Menm jan w t ap di l, e gen anpil moun ki te vrèman trè etone lè w te gen tèl konpòteman sa a. Poukisa nou gen yon gwoup de moun, depi yo ba yo kèk enfo sou yo, nou tout fache? Pandan ke yonn nan nèg tankou Patrick Fab, Wilfrid ki bò kote w lan, antre nan dosye madanm li, sa yo pa deriv? Se pa t skandal piblik. Lè sa a, nou tout te di se yon pèsonaj piblik, li pa ka genyen anyen vi prive. M pote sa pou nou, e jodi a n ap pran pòz sen nou, e m sezi m ap tande yon moun tankou Kitkat k ap plenn banba. Mete kò w deyò cheri. M gen respè pou ou. Raple w isit lan, m te fè ekskiz avè nou. E si nou vle reprann, m ap reprann li pou nou. E m ap raple nou sa, m ap reraple nou plizyè bagay. Men depi se Richie, nou tout fache, mwen anvi genyen repons sa. M anvi genyen repons. M ta vle gen yon repons konsa. Pouki depi se Richie, depi yo pran Richie nan skandal piblik oubyen yon kesyon, yon bagay kèlkonk ki gen rapò avèk Richie Emay, nou tout fache. Nou vekse, nou, ti gita manje moun. Men m poko ka konprann sa. Se ki petèt kesyon ke m ap poze. Genyen plis ke 5 a 4, 4 a 5 mwa depi ke Roody Roodboy avèk manadjè li Josler nan yon skandal piblik kesyon de lajan. Sa genyen plis ke 3 mwa. Nou ba li priyorite sou konfrè nou, fondatè bò kote nou, yon vye skandal, kesyon de lajan, vòlè nan bank, 2 zanmi ki genyen. Donk, paske jodi an, nou pa gen bon rapò, nou pa gen views avèk Roody Roodboy, n al pran Joslè pou l vin defann tèt li, yon koupab ki pa menm ka defann tèt li. Pandan ke ni ou menm, ni Kitkat, ni Wilfrid, ni lòt nèg ki kote nou grandi kòman n rele an, li pa menm ka defann tèt li. Pandan nou menm n ap eseye pran pou fè avoka, se l'avocat du diable. Li pa menm ka defann tèt li. Li di ke malgre sa kòb lan pèdi, bank lan remèt li. Sa di vòlè a vòlè lajan l, epi visye sa yo menm ki petèt Joslè konn fè nou kado, konn ba nou ti woulib, paske m konnen se yon ekip visye nou ye, e Dadou k ap pale avè nou. M te pran san m pou m regade nou jodi an. Pou n al defann nou. Pandan ke zanmi nou gen menas de mò, ansyen zanmi nou pou m te kapab di, Carel Pèd. Men m twouve Wilfrid avèk Guy Wewe nou frekan nou sou moun. De ti vakabon, de grangou sa yo. Nou pa respekte moun mesye. Nou pa respekte moun. Nou pran le tan, tou senpleman nou panse ke nou kapab fè moun la leson. M ta bezwen pran klas, se pa nan men nou m ta pran. Paske nou tou lè de de kowonpi ke nou. E m fò ti ekate Kitkat toujou. Kitkat, mwen menm m dwe, m ba w ti ekatman an, pou sa ke m te pwomèt ou. Mwen ba w ekatman an, pou sa ke mwen te, pou sa ke m pa vle, paske m ka w, jiska prezan w pa jan inosan, te m fon ti kite w, paske m pa vle, yo mwen ye. Men jiska prezan, fon ti kanpe sou kote w menm, E Gandhi fon ti kanpe tou. Fon ti kanpe. M ap sèvi avèk de lòt ti vagabon yo. Dakò. M ap pran de lòt ti vagabon yo pou m pale avè yo, sitou Ti Gi k ap pran pòz bèf devan. Gi, te m di w. M fè tout sa k depann de mwen pou m ba w poz lan pa bò isi pou fè djòb ou. Chak moun gen plas yo la, gen plas pou 200 000 ankò moun kapab vin la e fè chemen yo kòmsadwa. E m panse ke ou s on ti jèn, ou ka evolye. M toujou ba w bénéfice du doute. Men si w ap pran pòz ti frekan w, mete fake rad sou ou, on fucking mayo Gucci fake sou w ap ranse nan figi moun, Dadou ap rive sou ou. Si w panse ke ou pral, jan w ap pede mare on bann ti fanm bò isi, voye yo ba papa w, pou papa w fè maji pou yo ka bay pitit frè w rezidans, brother m ap rive sou ou. Pa pitit frè w, frè w, frè w. Pa ranse avè m. Mwen menm Dadou, m se egzanp ou. E m pale w klè. Madanm ou fon ti vagabon avè nou. Nou konnen m trè byen. E jou m ap pale avè m, m ap pale avè nou san etik. M pa gen anyen pou m pèdi nan kesyon radyo. Mikwo a te mèt fèmen la a. Mikwo Diyosa te mèt fèmen for life. M gen, m ka viv avan e aprè. M pa gen etik pou m pale avè nou kòm ti vagabon. Lè m ap pale avè moun de byen, m ap mete etik sou mwen. M ap mete pwofesyonalis sou mwen. Lè m ap pale ti ekip vagabon, kowonpi sa yo, enfidèl sa yo, mache twonpe madanm nou pou rezidans, mache twonpe madanm nou e poutèt pou lajenès. Pa gen nan nou ki twonpe madanm nou ap chache jenès, n ap chache lavi. Ki nòmal. Mwen te ka rele m la pou di m a Dadou, monchè w konnen nèg kòmanse antre nan granmoun, e nèg pa gen bann, lè w jwenn ti jèn 2000 yo, yo ba nou lavi, e monchè kite sa. W pa byen menm di m kòman bagay la ye. M t ap di a bon, e Maes, e m konprann sa, se nan, e nan te chinwa w ye, bat mizè w. Tout moun klè ke ou menm ni maestro a ni ti chantez lan se 2 ti chantez la son wannabe li ye. Se bagay bagay degaje nou pa bat mizè nou kale kò nou paske timoun 2000 lan lap baw bann paske se nan te chinwa w ye. Bat kòw. Men lè ke wap lage w kòmsi wap pran Ti Guy pou Ti Guy vin pase mesaj pou ou map kanpe devan nou kounya. Map batay avèk gwoup lan. E sa ki pi fèb la pase anba. M pa gen pou m fè nou vyolans. Mwen m gen pou m di nou ke Dadou pa gen pou l pè nou. E mwen m twouve Ti Guy ou trè sanwont. Fè menas, pase Boston, New York, Connecticut, sesi, se lòt bon. M ap ret tann Dadou, m ap kale Dadou, m ap. E jodi a nou rive nan dènye etap lan, nou di n ap tiye Dadou. Mwen m pa vle okenn nèg vin ap di ke Dadou pa gen rezon, Dadou gen rezon. On nèg pale avèk Dadou, m ap kase met nan men nou. Se lèd nou bezwen, nou bezwen lèd menm jan avè nou, paske se yon bann nèg lèd ke nou ye. M ap vin lèd menm jan avè nou, menm si m pa fèt lèd. Yon bann nèg lèd nou ye. Nou pa gen, n ap fè ti mouvman, e vrè, m ka konprann, ti pitit yon timoun 2000 li ye, li ede nou, sa nou pa jwenn lakay nou, kounye a men madanm nan ap plede kriye, ou te di ti pitit lan se yon timoun li ye, se ede w ap ede, e se bagay, pa w nan pil detay. E li konn fè ti travay lakay lan, vin nan kay la bay lòbèy, li ba w ti bann ou l jere w jere a. Si nèg yo di m ke se te ti bagay 2000 yo y ap regle, monchè Dadou, ou fin lage yon cha deja, kite sa, fè l mache. Epi ti vagabon an vini kounye a fè djòl près, ou di ap gen lamò. Men mwen m ap redi nou ke lamò a p ap de kote, p ap yon sèl kote, l ap plizyè kote. E mwen swete ke nou resezi nou. Si se bon mikwo ke nou gen, nou panse mikwo nou an pwisan, gen de mikwo ki pi pwisan ke sa. Ki 8, 7 fwa pi pwisan. E m gwo mikwo 77 fwa pwisan. M vle nou tout konn sa. M vle nou tout konn sa. Nou gen, Dadou gon mikwo ki 77 fwa pwisan. Donk, si n ap regle bagay enfidèl nou, bon, li evidan kon nèg vin pa bò isit, fò w degaje w, kèlkeswa mwayen pou ke w itilize, ebyen pou ke ou rezide nan peyi an, ou rezide. Si se tèt ou pou w vann, si se tèt ou pou pandye pa anba, ou pandye l. Epi w jwenn yon gason parèy ou ba w rezidans. Ou nan enfidelite w, Si yon nèg antre nan granmoun ou, ou bezwen timoun, mwen menm, lè m pi wo la, lè m nan laj Richie nan 64, 65 an, m oblije pral pran yon ti mennaj ventèn pou m defann tèt mwen. Lè m kòmanse nan, lè m nan 64, 75, 65 an, laj maestro Richie, m ap oblije gen yon ti mennaj 30 an pou m voye l al fè maniki pediki, voye l fè ti pèmanant li, lwe kay, bon yo di m, Pa gon nèg, pa gon moun ki voye yon enfòmasyon ban mwen la, maestro a lwe kay pou ti kat. Men m gon enfòmasyon la. Èske w tande granmoun dezòd lan? Èske w tande pa bann ti dezòd yo? Si se pou sa mesye, nou fèt kòmanse gen batay avè m, paske cho sa son cho skandal. Depi se gen skandal piblik, n ap mete l vivwa. Donk, kote w ap pale de kesyon grivwa, ap itilize mo franse ou pa itilize li itilize yo mal, resezi ou, rele INAGE di kisa pou m fè. Paske nou son bann wont, nou se de lekòl nou di nou pase, paske nou pa pale anyen ap fè franse sèvi nou, bagay. Lè n ap pale tenten, nou pa wè, nou pa wè Wilfrid pa janm ka konprann nou. Donk mesye resezi nou e Dadou DYS pap pran e pap pran Suzanne Suzana nan men nou. E sa e sa m voye di nou e nou pa fache nou jis bay mesaj yo avèk fraka! E sa pa kontan anbake. Kòm ap gen lanmò, lanmò a pap pran yon sèl moun. M poko janm ka konprann, jodi a se sak frèt kap vin di moun ke men kisa pou fè nan show, valè kisa ou gen pou pale de la mizik, mwen gen yo la. M fè chwa pou ke m pa pase pou moun ap vin tande nou, absoliman. Map pale avè nou. Ou gen chwa pou gen platfòm ou, ou itilize l jan w bezwen l, ou fè show w gen bezwen, e m twouve w trè frekan ti vagabon. M twouve w trè pèmèt, m twouve w trè ensolan. M twouve sa. Pou ke se ou menm k ap vin di moun kisa pou nou fè. Paske w dan lenfidelite, ou gen bezwen pou w nan enfidelite. Ou nòmal pou w gen enfidelite pou w ap twonpe madanm ou, gon bagay ke w bezwen. E se tip de nèg sa yo. Menm lè yo te gen 1000 goud nan men yo, yo pral fè yon tenten pou 20 goud, paske nou toujou nan mizè. Nou toujou ka tiye, nou toujou ka rache, nou toujou ap, nou toujou tchoul yon gwoup de moun. Lè Wilfrid te desann pou l t ale West Palm Beach, pou l t al denigre Maestro Arly Larivière, sa pa yon grivwa ke l ye tou? E m vle pou nou gade tèt nou nan miwa, pou nou di ke kisa nou sanble lè n ap fè sa. E Dadou nou vle detwi e nou konnen pètinaman nou pa kapab. I'm sorry. Nou konnen pètinaman, amwen ke m ta depase lè bòn, m ta kite fwontyè a, m al nan lòt teritwa. Sètadi ke m pèdi rezon. Men si se pou sa nou konnen, bon, ekoute. W ap pale de ti fanm, bagay, sesi, se lòt, bon. Donk ou menm ou pran le swen pou ap koutize dènye ti fanm ki gen nan djaz pou voye yo bay frè w an Ayiti pou al marye avèk frè w. Mesye m konn dosye nou. E lè sa m ap rive sou m ap rive sou nou britalman. Paske lè sa a, lè n atake m, mwen menm kounye a m ap resòti enfòmasyon. Nan ki djaz ki gen la a jodi an ki gen ti fanm, ki gen rezidans, ki gen paspò ameriken, w ap eseye pou frè w al marye avè w? E dosye sa yo nou konnen m konnen yo. Donk dosye sa yo lè yo touche yo, se sèl mwayen ke w kapab genyen pou w kapab retire fanmi w, zanmi w, ti frè w nan mizè oubyen dan le bezwen, an rezidans. Donk jodi a lè ke nou frape sa yo, yo deranje nou. Paske mwen konnen gen fanm la ki backup singer nan djaz, w ap koutize pou al marye ak frè w wi. E jodi a lè m vin sou tab la avè l la ou pral deranje. Wi mesye m di nou ap antre anndan lakay nou. E m ap antre avèk fraka. E m klè nan sa. M vle nou konn sa. Mwen vle ke nou konnen ke lè nou atake Dadou, Dadou ap rantre lakay nou lèd e trè mal. E se sa ke n ap chèche. Se sa ke nou mande, se li n ap jwenn. Mwen m pa pitit yon sistèm, paske nèg jodi an k ap mennen nan biznis lan, se jenerasyon m ke ye, m pa ka tchoul nèg yo. Nenpòt nan yo. E yo konn sa tou. E m poko revele non lè w ap itilize ti medam bak pou di yo ke m ap ba yo pwomosyon pou y al marye avèk frè w pou ba yo rezidans, m poko ka revele non l paske se pa avè l ke m gen. M gen sa m ap deside la. Avè w ke m ap bagay, mwen gen enfòmasyon nou. E si w bat kò w, m ap rive pi lwen ankò. E m klè nan sans sa. Alò, si ou menm, ou nan enfidelite, ou twonpe madanm ou, ou twonpe fanmi w, w ap twonpe moun, ou kapab wè sipè de tan, e m te pran de desizyon pou m di ke, ekoute, sa pa vo lapèn. M pa rive la. E anpil moun kapab santi ke on nèg tankou Carel Pèd, se on moun leve men mwen, on moun tankou Kit Kat, m te fè menm nan. Men si Kit Kat ap bat kò, ap bouri kò l la tankou on gwo marengwen, l ap jwenn mwen. M pa nan jwèt sa yo a nèg. Donk, lè n ap fè on seri de bagay pou nou kapab defann on gwoup de moun, on pakèt koupab, endefandab, n ap fè avoka yo, donk nou mande Dadou lagè. Donk mwen m ap di nou ti mesye, pale sa ke nou bezwen pale nan platfòm nou, paske sa n ap fè a li pa enterese m. A wè lè ti grangou a DGE a k ap chache, k ap fòse tèt li an, ap ranse nan bagay, dadi dadi dadi, on pakèt dadi dadi dadi, m pa okipe yo, paske mwen se yon pakèt ti chen k ap jape, e nou pa gen pou nou ban m presyon isi. E mwen bay moun chalè isi. Nèg isi pa ka ban m chalè. Paske nou gen twòp feblès. E sa moun pa ko konnen m ap fè yo konnen. E si nou gen de Dadou pale. Wi m son pè de fami. Wi m gen pitit. Wi m gen pitit. E si yo mal konpòte kò yo, se sa pou rive yo. E moun ka pale de li. M pa pral pran plezi pou m vin bay enfòmasyon, movèz enfòmasyon de pitit mwen. Men si w gen youn de mwen, m pa fè sa tou. M pa bay movèz enfòmasyon sou timoun. Alò, e Ti Kat se yon timoun li ye, pran mari moun adwat, kraze legliz, kraze djaz, donk yon enfòmasyon ki non etchemay, sa vle di ke, e paske m gen pitit fi tou, m pa ka pale de Ti Kat. Ebyen mesye, nou mèt tou met absan pou mwen nan biznis sa. M twouve nou trè frekan 2 ti 3 ti vagabon sa yo. Kite m fon ti kite Kit Kat sou kote, paske se pa kou li menm, paske se nan sistèm nan li ye l ap sipòte l. Nou trè frekan 3 ti vagabon sa yo. Sa ki enterese nou, ansanm de moun sa se views. Se gade pou nou wè kòman nou ka wè 200 000, 3000 moun ap gade nou. Nou ka fè nenpòt bagay. E m p ap kite okenn nèg, swa zanmi mwen ou elmi m, pral mande m kisa m fè. M pa kwè sa. Paske chak moun gen platfòm ou fè sa w vle ladan l. Ou diskite sa w vle ladan l. Ou pa gen pyès nèg ki ka oryante Dadou DYS kisa ke pou l fè nan di yo sa. Èske se pou premyè fwa ke genyen e si w vle Ebyen gen skandal piblik kote fanm a gason, de moun imoral ki gen madanm a mouche ki nan biznis mizik lan, swadizan sipèsta mizisyen ki swadizan animatè radyo ki nan skandal piblik, ki nan lòt fanm, lòt fanm ki nan lòt gason, fanm a fanm, gason a gason, nou gen tout sa nan biznis lan. Nou pale yo isi an. E skandal sa yo pa gen moun k ap stop pou nou di ke ebyen tèl fanm a fanm ap dòmi isit lan. E sa nou pale isi an. M pa janm wè yo mete, m pa janm wè yo mete, ebyen, yon arèt pou ke gon seri de platfòm ki gen nan lòt milye yo, pou yo pa bay enfòmasyon. Sinon, m panse ke, sitou nou menm k ap viv Ozetazini, gon bann bagay ke n ap wè, nou pa t ap wè yo. M pa janm wè yo ba yo, yo fè yo menas. Bon, kòm nou menm Ayisyen, nou fè afè nou diferan de tout lòt moun.